match, match. Ah, ou te gade match la tou, man. Wi, man. Bèl bagay, bèl bagay, ah, Neymar, Neymar byen pase nan match la. Bèl bagay, monchè. Oh, zo bagay, monchè. Neymar byen pase. Gon jan Neymar drible nèg yo, man. Neymar fò, man. M regrèt misye, man. M regrèt misye. Misye pral nan Barcelone, la. Ah, m kwè sa, man. Misye drible nèg yo, epi l retire gadyen gòl, man. Yo! E pa nèg sa te ba w kou a? Kote? Men misye ap vini. E pa misye. Oh, shit, lavi a pa gen anyen ladann la non, man. Shit, bagay sa m ta jwenn la non, man. Shit. De nèg kanpe anba la, de nèg sa yo kanpe anba la, m wè y ap gade m, y ap fistre m anba la. Sa k pase yo la? Y ap fistre m anba. M pa konn nan sa nèg non, man. M al jere misye la, man. Pa okipe w, papa. Jere misye la. Kraze misye plat. Fini a misye. M lage. Sa pase misye la? Misye sa pa pase. Shit, man. M pa konn nan sa nèg non, man. Yo, sa pase, jwè? E pa ou menm, man. E pa mwen menm, nan ki sa pa mwen menm? So in a sense, I gave these niggas birth. That's why my fans in my show screaming, "Take me to church." No suit and tie, but baby, I go to work. Sa pase misye la? M ap pran nou grenn pa grenn bò isi a. Grenn pa grenn m ap pran nou. Oh shit, oh!